Bonjou medam e mesye, jodi a nou vin ak plizyè nouvèl k ap fè aktyalite pou nou, kote ke nou pral pale w de èske Barbecue li menm l ap ka reziste avèk yon fòs militè etranje, e lè fini tou n ap pote pou ou kesyon de 21 cha blende, plis pase 10 elikoptè e 6, non, n ap pale w de 6 avyon de gè e prè de 10 elikoptè. Ou konprann? So, bagay la yon ti jan angrave e yo di konsa tout materyèl sa yo se pou itilize pou pwoteje fwontyè a. E n ap mande tou èske pèp la ap gentan met Ariel Henry deyò avan ke fòs militè a antre? Oubyen ke èske li menm wòl li pral fè fòs militè sa yo jwe a, èske l ap bon, èske l ap yon estrateji pou mete bandi avèk kidnapè nan wòl yo? Èske nèg sa yo ap prè pou yo antre nan tout ti tou ki gen bandi yo avèk zam ame yo? Èske fòs militè sa ap vin pi rèd menm jan avèk minista ki te gen epòk 2005, 2006, tout 2004 la? Oubyen èske se yon fòs k ap annik parèt pasifikman e ki pral fè wout yo? So, bagay yo anpil, men pami anpil bagay ki plis etone nou, se materyèl ke Sendomeng gentan fè kòmand, e pa fè kòmand non, ke yo gentan achte, y ap tann EP k ap antre nan mwa novanm nan, e rès la ap antre nan kòmansman janvye, epi pou yo ka selebre endepandans yo ak tout materyèl sa a an 2023 nan zòn fevriye. So, n ap di konsa, ou menm ki se yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, sa ke m ap di w sensèman, apre diskou Luis Abinader la, pa panse ke misye gen plan pou l chita, pou l fè plan de regilarizasyon pou Ayisyen oubyen ba w ti kanè. Ou menm ki te gen yon bout papye deja, konsève l. Si yo ba w opòtinite pou renouvle l, se renouvle l. Apre sa, se chèche wout paspò, menm si viza chè, si w ka mete l, omwen pou w ka kenbe sou yon ti travay, paske Ayiti pa bon ke li twò bon. Se sa ke n ap di w. Men, toujou rete siveyan, paske lè w tande de bagay konsa ap sot nan bouch yon prezidan, pa panse si gon konfli ki ta pwodui antre 2 peyi sa yo, pa panse ke w pral epanye de sa ki te ka fèt. E sa k fè n ap di w, toujou priye Bondye pou lakay ou bon, paske se sèl solisyon ki ka fè yo respekte w. Depi lakay ou bon, ou ka antre, ou ka ale lè w vle, e si w ka viv la tou, moun ap respekte w. Men depi w pa ka viv lakay ou, pa gen kenn moun k ap renmen pou vin drive lakay yo. Se konsa l ye. So, n ap vin ak plis nouvèl pou ou, bagay aktyalite, bagay k ap fè pale de yo. Se pa buzz, se bagay ki konfime n ap di w la. Toujou ret branche, se Fitographic Film.